Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a la byen rapid, m pral montre nou kòman pou nou vann kriptomonè nou sou platfòm trading.4poch la, ke 4poch fenk mete, ki pèmèt ou vann kriptomonè. Jodi a n ap fokalize sou pati sa. Nou prale nan dashboard nou. La nou pral nan kripto. Ok. Crypto listing, sell crypto, n ap wè sell crypto. Crypto listing nan li menm se la tout kripto, tout moun k ap vann yo, se la y ap afiche. La nou pral vann, n ap sell crypto. N ap vann USDT, n ap vann 25 USDT pou 3250 goud. Ok. Sa se 25 montan m ap vann nan, 25 USDT USD. Epi m ap kòche policy a e m ap kreye yon ofè. La, n ap wè ofè m nan kreye. Si m ale nan crypto listing, n ap wè men ofè m nan ki se 25 dola USDT pou 3250 goud. Ebyen, lè yon lòt moun sou platfòm nan aksepte ofè sa, ebyen, kòb moun nan ap peye a 3250 goud la prale dirèkteman sou balans ou. Sa vle di, kounye a la ou pral voye kriptomonè a bay moun nan. Lè w fin voye l, se lè sa kredi a ap afiche sou balans ou. Si w ale la, men lis kriptomonè ou, sa e nan lis kriptomonè ke ou vann yo. Ou gon sèl lis kriptomonè ki se 25 dola. Ok? La, lè moun nan bay adrès la, w ap kopye adrès la. Lè w fin kopye adrès la, w ap voye kripto a bay moun nan. Lè w fin voye kripto a bay moun nan, epi kòb la prale sou balans ou. Ok? E pou fè retrè w gratis ti cheri, voye sou MonCash ou byen rapid. An gwo, se la w ap kapab vann kriptomonè sou platfòm trading nan. Byen rapid.